Anwo lakay, koze mande ti chèz. Se bèl istwa nou, istwa ki chita sou ti chèz ak dèyè lento. Soti nan kabinèt, lonje men pase anwo gayta, kote granmoun pa janm al sere ze yo, granmoun lontan. Nou pral mache lwen pou nou rive. Nou pral janbe dlo, bat platon, kite karetèl, pran pye mòn, travèse koulin, pou n al tonbe anwo lakay koze mande ti chèz. Nan anwo lakay koze mande ti chèz. Se listwa pwochen nou, moun menm peyi ak nou k ap viv sou tè sa, lavi kondane, lasosyete demekonnèt, sèl konsolasyon yo se dezolasyon. Delivrans yo menm se mouche lanmò. Lapenn yo, se chak jou ak soufrans y ap viv pou sa k deyò k pa ka rantre, sa k nan pye yo yonn pa vo lòt, je yo ap gad panno k ap vide sou yo. Se pa ti mache n a mache, san nou pa al twò lwen, pou n rive lè n pa t panse, anwo lakay. Pi gwo reyalizasyon yo s on lanp tèt gridap. Toulotrejou yo sot nan bwa dife. Toujou fèy bannann pou kouvri tèt yo nan moman lapli, ki sèvi an menm tan pou toufe chòdyè. Sa pa gen lontan, y ap pot djo nan banbou. Kwi yo te konn manje a se lacharite yo mande ak li. Asyèt sa k pa bezwen rive jwenn yo vid. Yo trape kèk vye galon pou yo mete disèl. Yo pa dòmi reve vyann. Sinon, chodyè tayo gòl wouj lan p ap detoufe. Lè jodi a tonbe dimanch, yo goute on makaran disèl ou aran bare. Yo poko tande bri lapli sou do kay tòl. Se an pasan yo lè yo pral vann yon liv kafe pile, yo kanpe nan di bonjou. Mo pas yo, se nou pa pi mal. Pi mal la, se lè y ap desann ak yo sou tèt pou al mennen yo lopital nan bouk, pa gen wout machin. Se linyon bèl bonjou ki oblije fè lafòs. Nan sib yon konmè ki pote 2 valiz, nou pa konn nan ki vil li sot ojis, si se Gonayiv, si se Okap, si se Pòtoprens. Sèl sa, nou dekouvri langaj li chanje parapò a moun l ap salye nan chimen an. Se nan kanpe pale n tande tout moun me safira. Li mete yon grèf malkoud nan tèt li. W ap gade tout trik kote yo fè pou yo bouche ansyen cheve Bondye te ba li yo. Nou di kanmenm, demwazèl sa a pa ka pa gon listwa dèyè l, yon bèl istwa. Nou pye pou pye ak li, jiskaske yon kafou kat chimen vin pou separe nou. Chans pa nou, nou monte nan menm wout la, alò se kote m prale a. Se t alò de timoun pye atè vin jwenn ak li, e se sa k fè n pral konprann yo te konnen l ap vin. Safira rive nan menm lakou kote m pral wè eleman ki t ap travay nan menm faktori ak mwen an, ke m vin wè ki vin nan trètman akoz maladi bòkò di wachmann nan ba li an. Se jan yo eksplike m nan wi k fè m rive. Kay la make Dyesibon. Lòt fasad la menm make lajalouzi ran lòm mechan. Li gen de fot ladan l. Ou wè lavi? Se depi kote m moute dènye machin nan m t ap swiv Safira. Men m pa t janm met nan tèt mwen se menm kote n prale. Lè m rive, zanmi m nan refa atèl pwen, yo di l al benyen larivyè. De lòt timoun pete kouri al di l me konpanyen. Vwala ke annatandan, m ap koute konvèsasyon nan vwazinay. S on fanm k lanmèy ki premye leve sou on ti tanbouren twa pye. An parèt a Safira, lakou a bouyi. Se tankou m ta di w Safira soti aletranje. Me Safira tololo, me Safira tololo. Safira poko wè kiyès li ta bobo, tout tèt plonje sou li yon sèl kou a. Timoun piti, granmoun o baton. Hey! Gad kouman Safira bèl! Lavil pa manke fò ben manman! Li kanpe, l ap separe bonbon mari. Rive l rive lakay li a menm, s on veritab pyès teyat. yon ti madanm nou te apèsi cho cho k ta konbale devan yon ti joupa. Nou pa t gentan wè ki lè l te kouri antre andedan, ki vole soti plap, de bra l louvri, epi n tande l di. Se pa vre! Ki moun? Se pa Safira, vyè tèt an m jis vre. Yèrèswa m ap di Sonson, ki moun m reve k vini? Dat m pa pran nouvèl ò menm manman, ban m pran met andidan pou. Ki mirak? Sonson leve non, men Safira, vye nyès ò. Pran chèy pitan m. Safira manman wen, nou la pou di verite. Men se konsa, ou te ka vini, w ap mande pou nou pa wen nou. Paske, franchman, anfen, elas mofi. Se tankou m ta di w, nou menm isit, tout sa k te di k apray fèt, ki t ap fèt, ki pa rive fèt, gen lè anyen p ap janm rive fèt, anyen pa rive fèt pou nou menm isit menm mofi. Pou di nou ta rale yon lasimòk. Si m ta kòmanse sou Sonson, men l avèk de je, chita nan yon kwen. Tout lannuit, sèl plenn, li pa vo B, li pa vo C. Men Jewòm, m pa konn depi ki lò nou pran nouvèl ay. Se Dye menm, yo di l ap travay nan debouche kanna, li touche yon mwa chak 10 mwa. E yo di se pou kenzèn yo te bay travay la. Filo pa ay lekòl, depi manman y fin mouri a, se mwen k manman, ki grann, ki gran papa, m pa wè bòpè. Men m anfas a Letènèl, m wè 3 jou. Depi m konnen m goute on ti moso manyòk dous. Man brenn malad byen mal, kòmè se menm ak on lajònis depi i fin akouche pitit i te pèdi a. Nou pa gen 5 kòb, vye kay koule, twa panno kraze. Se domay vòlò ranplase lougawou. E nou pa gen anyen la tou pou yo ta vin pran. Sòf vye bout manchèt a Sonson an m ap chache depi 5 jou m pa ka wè y. Sa ne kòz m te pran 7 goud nan manman yenyen pou m t ay sekle on bò nan jaden diri plante o masokwa m pa ka ale. Se pa de mo sal madanm nan pa sot vin di m la. Si w pi prese w t ap jwenn li. M pa gen 7 goud la pou m remèt li. Ane sa pa gen kafe rat. Se tankou m ta di w, tou de chandèl yo k te nan men nou yo tenyen. Letènèl kouvri nou ak on vwèl pou lesen lezanj sispann anmède sou sò an nou. Makonmè m ret ak on sèl vye wòb tankou se on ve m t ay pran anba pye a Sent Magerit. On vye sapat m te gen tou pye se on vye pwòchen te ban m m ap vole ravin nan lodjou lè gwo lapli a djo pran on grenn. Kounye a m pye atè. Yon pikan kwenna menm fè lòt pye a anfle, m pa konn si m pa anba tetanòs. Dezole vini lodjou pou vann vye bitasyon an. Si se pa pridye m kouri voye rele ti moso desandelye fèt isit wi. Yo ba ti bwon sèl kout wòch, yo flank ti charit on sèl kout manch pilon. M ap mande kouman i fè leve. Si Fransiyon pa kouri yo tchwe y. Se maten an m ap mande, yo di m ti bwa gentan rive nan panyòl. Ou konnen Vewonik te sit, menm bonjou i pa rive di. Yo ban m pote chay, di se mwen k fè ti Jolit pa pran pitay. Podyab mwen makila, se janm ki pa pete k fè m gade solèy. M chache menm. Lòt jou nou tere vye bourik la, wi! Ak on maleng nan do ki vin pou bourik la. Anba tè la y trete, wi, nan prete moun pou ay charye sab ak lacho. Depi y fin mouri a, nou pa janm wè on moun menm k abitye vin prete y. Ti bòs ki te di y ta pral ban nou on demi barik lacho, si y ban nou y se pandan w chita w ap pale la. Konmè Safira manman, kote nou ye menm mofi? Ou pa wè mepriz? E li menn? Kouman w wè y pou en fanmi? Adje mezanmi, ou pa konnen menm vye kavo a dèfen granpapa w la nèg yo vòlò nan bouk. Sen Merit m tande k te voye chante on mès, i te voye on manmit penti pou pentire kavo a. Se rès ki t ale m tande y pedi y pa wè vye kav la. Men m mande kouman se fè? Kouman simityè pa gen nimewo, pa gen ri? Kouman w fè pedi a? Lè nou desann mande, lè nou desann nan mande, nou trape yon gwo kav yo fè nan plas a, nan plas a granmoun nan. Lè n ay kote bawon an, i di wi, se 11 an nou gen nou pa peye leta, yo sezi. Kounye a se papye yo voye nou chache. Ki bò pou nou trape y mofi? Apre gwo kout djo k te pase lotjou a, dènye se papye disparèt, ata batistè. Epi pou wè dèfen bòs podyab pase tout tan y nan rann moun yo sèvis, i pote ze, poul, bannann. Pou wè jodi a menm zo a granmoun nan moun yo depeyize. Ki fè m tande se bann a manfinelon yo ki vòlò kavo a. Kachte kachte ranplasman, m tande pou kav a yo ka tou kole ak lafanmi Jwachen. Men yo ta mande tou, men yo te konnen tou. Man Fenelon t ay lantèman bòs. Yo wè se la y te tere. Ki di tann Sara, dèfen Titin, Bolosi, tout se la yo te tere. Kòmsi yo pa t konnen. Mezanmi, kite m mouye, kite m mouye mèch la, kite m mouye mèch a lanp la non, gaz la prèske fini. Se djo nou mete wi, ti gaz la, pou gaz la moute, se djo nou mete pou n wè si mèch la, si mèch la fon touche wi. Safira manman, ou k sot lavil mande mèt abitasyon yo padon pou nou non mofi. San n fè n ap peye, Merili ap prèt pou kale moun. Ou kwè se mizè a k fè moun yo anraje konsa? Nou pa wè anwo, nou pa wè anba. Jodi a w ben, demen se traka. Chak senmenn s on lanmò. Mwen podyab si se pou mwen, se jwen m ap tann. Premye monnen k tonbe nan men m nan, se kat an m ap pral chanje pou si m tonbe mouri, pou yo pa pasake m tou dwat. M deja pale, moribon pa bezwen pote e bouton nwa, lèlèn pa bezwen pote dèy pou mwen. M fè 9 pitit, de sèl ki rete. San m konnen m pase ak timoun yo, pou jis jounen jodi m pa ka manje yon pen. Gade tan m! Pou wè dèfen Sadelin, kounye a zòrèy pa bon pou fè bouton. M di petèt, petèt wi, si y te la m ta may gon respè nan bitasyon. Ak Anolita tou, machin tay kraze ake y jis Pyè Payi an. Pou wè lè w pa kwè, yo di w di, yo di w fè, ou dwe, tout pwoblèm vin kouwonnen m mofi. Kon wè lodjou, nan lave rad lanmò a dèfen Zache a, se non ti zwit wi ki fè lave a. Li vin wè manman y, m tande li sot Sendomeng, li pote radyo. Men genlè pil a yo fini tou wi, senmenn sa a. Ak on sèl mòd kasèt moun yo tounen, yo tounen, yo retounen ankò. Plak ki di pa gen anyen k serye nan lavi, se pase n ap pase a. Kote se vre, pa gen anyen k serye pou mwen ak malere kanmarad an m yo. Pa ta gen anyen k serye, tout moun pa ta chita tann sa Bondye ap di a. Okontrè, mo krik, se batay, dife limen. Anfen, wòch nou pa ka fèmen je. O, fon leve non, pinèz ap mode w. Finèt, kite m frape chèy la pou. O, o, fon leve. Safira Mofi, nou fin tounen zonbi a wi. Men, se espwa ti ponyen disèl la, se espwa ti ponyen disèl la nou gen pou nou wè si n ta va wè klè. Men n ap mande se sa k ap pote. Sezisman prèt pou tou chita. Sezisman prèt pou tounen nesit wi. Ki koze sa? Oh, sa gen tchwe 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 oh, oh, tchwe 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 tchwe. On mal gad gwosè falay. Sanson son yo souse konsa wi. Pinèz fin anvayi nou isit. Kon wè, son ti pake malatchan n bezwen wi pitit. Mon piti ankò tchwe tchwe, on piti tchwe tchwe. Sa on ti ravèt genlè. Adje, ki koze nou san kò mofi, san n tande lodjou konsa. Ou konnen nou isit nou lwen. Lè moun yo fin pase koze yo nan paswa konsa, se sa yo vle yo voye ban nou. Adje mezanmi! Epi ou wè lavi, lodjou wi poud ka fanm fini tann dat ou pa kenbe gòdèt isit. Pou wè m te gon ti ponyen je verin rat charye tout yè swa Sonson ou konnen i pa wè nan chache pipay lè i dekouvri ban krich la. Adje! Se pyete n ap pyete isit, lokipasyon prèt pou fin ake nou wi mofi. Mèkredi a, bitasyon isit bouyi, lè nouvèl lanmò a gran ti gason ki nan regretan rive isit. M tande yo ta pral nan panyòl, yon kòlonn, m tande gwad bare yo, yo kouri fann anba raje. Kinaman regretan menm m tande ay lage tèt a nan larivyè, i tou peri. Yo veye, yo veye, m tande yo pa janm wè i leve. Ou pa pase yon jou san move nouvèl Safira. Safira manman w pa mande m nouvèl a ti kòchon lan. Nou fin konnen, kite m ba w. Nou fin konnen ti kòchon plenn. Ki bagay se djo manyòk ki bwè nan fè kasab anwo kot dèfen ti dyab la. Nou bay renmèd. Apre, nou tande, moun a zòtout yo, ou konnen ki gon twou kon mòd y ap fouye, pa bagay 10 an depi m konnen moun yo tan mon latrin, moun yo pa janm fini, moun yo pa wè si se yon danje lè lapli marengwen, menm timoun a yo, menm kay ka vid, kay tonbe ladan. Nou rete, n ap boske, nou rete, n ap boske ti kochon konbe jou nou pa ka wè y. Se Isak kay sib nicha pou lay anba raje ki trape kote kochon ay tonbe, ay vide nan twou konmòd a moun yo. Malgre sa i pa mouri. Se nan byen pran k fè zòtout pa kale nou mete anwe ankò. Yon pye ay kase, nou mare tach anwo y, nou pile enpe kole zo, nou pran vèvenn. Obout 5 jou, nou tande l ap plenn toujou. Nou senyen y pou n pa pèdi nèt. Ban mwen, nou vann on pa pou 21 goud. Konbyen Magrit te achte ban mwen? E pou 60 goud, ou konnen i toujou ap fè tatonni pou vann ak kasab anba pye mang lan nan gran chimen an. Gason an manlentò a menm achte pou 7 goud. Tèt la m te vin lakay lakay, apenn si m ranmase 50 goud nan lajan deja. Apenn si nou ranmase, men sa ap kouri sou 22 jou. E bon, m sanse mare ti monnen an 7 ne, m kite pou m di pou si pa ka, ou ta va voye di w gon pwoblèm, ou nenpòt lè w ta vini, ou swa, bon, wè, epi mo vini vre. M te mare 7 ne. Bon, manman pou lò la li, ou dèvenn Safira, ou dèvenn. Malfini pran dyanye se ti poul, lodjou y kouvan kò y bwè dènye ze. Tan 3 m sot wè y ap pwoche la, m ap chache ti grenn mayi pou m wè si m ta liyen y. Genlè se nouvèl ò menm i dwe ta vin pote ban m. Ki ou te nan wout. M santi pye m ap mache tou. M di kanmenm, gon moun k ap vini. Depi lodjou m t ap bouyi yon ti manyòk, dife ap rele konpanyen. Se tchwè, dife ap rele konpanyen. M ap mande ki moun k ap vini, ou kwè se li menm. Pase m ap di yo di w pa ka soti fasil nan travay ou ye a. A wi Bondye, moun yo viv avan w. Safira se pasyans k ap di m kijan w viv ak Librevil. Pa kite chagren non podyab. Bon, pou ti kabrit w la li, M pa bezwen tounen sou li. Se te devan, se te tout devan Sen Maten yo pas te pran l. Li te fè m voye yon biye pou ou. M kwè w te voye peye nèg konn ou rès lajan. Men, mwen m te deja wè ti kabrit la pa t ap chape. Mèt ay te konnen li pa t ap chape tou. Dezira k te la k te kòche. Ti kabrit poko menm jete lonbrit. Dezira k te kòche. Bon, mwen pi mal lè sa gen lapli, m pa t ka soti. Ou konnen depi gen lapli, tè glise, doulè nan tout kò an, mofi. Nèg konn ou te wè ti kabrit la pa t ap chape, ki fè y te ba w li pou pri sa tou. Anvan w ale, yo di m konsa kabrit ay la Mèlba. Kabrit ay Mèlba ankò, se pou ay di ou pa t chape lòt la, ou te pèdi kòb la, pi vann ou yon lòt, w a ba Limenès gade. Apre sa, bon, m ap mande pandan w vini la, pouki w pa tou retire moso jaden an nan men Solid? Pou w pote kon tè, menm yon zoranj Solid p ap voye ba w. Se pa konsa moun travay di mwatye. Pou wè menm yon ti maskreti k ap pete nan jaden an, mande Solid may triye, i di doufann. Ò wi, i mete pikèt, jaden an gen batri, ò s on pè zonbi, i poko jwenn achte. Ki fè i pa mete nan jaden an. L ap voye pwent, e si w konprann, s on rejim bannann la m tande yo koupe, y al ak tout pye a. Men fò i ta wè, s on moun ki vanyan, kanmarad a yo ki ka fon koulè travay konsa, se nan lakou a la i vin voye pwen. Se konsa lòt jou i fè chabon, pou yon ti koukou chabon i vin lage nan lakou a. Lejou, si se pa yon ti labapen m ta pral achte pou m bouyi pou Sonson, m lote ti chabon gran chimen an, menm 60 kòb i pa ka ban m. Menm si Sonson ap mouri, l ap grangou, l ap desann ak chay milèt ay la, fè konbit nan fouye patat, i rache pwa. Genlè se lè l ap pase devan pòt la, zannimo ay toujou pi prese. Ou toujou tande, ho, ho, hola, hola, malchans, malchans, hola. Lè w fè sa w gade, bourik la te gentan kite jis anba kot Mado a. Mofi! Anfen wi! Antouka vin w lan, menm si m pa bezwen konn sa y pote, men m te anvi wè w. Kè an nou te fè grenn twòp esit mofi. On lakou lè w te konn tande plezi, kounye a se vin mapwon. Hum! Se vin mapwon. Se pou ay di son lit. Ou, se pou di konsa, ou fon kout pye tou. Ou pa vin pou fè kont non. Men, fò w vin di son lit, ou vin chache enpe pwovizyon tou, ou pa gen lajan kamyon pou tounen. Sa se malonnèt. Ou konnen i bouche wout ki nan lizyè anwo a pou moun pa wè lè l ap fè, pou ak lè kòlonn ay yo vini pou pa wè, pou moun pa wè lè l ap fè chay milèt ay. Adje mezanmi wo! Gade Safira san m pa panse. E Inasyo, i toujou fou fway. Adje l ap ranmase atè nan lari mofi. Ayayay, ras an nou dèvenn vre. Depi se chaple kase nan man Senpyè, se nan man Senpòl pou l ale. Kole pye se sa li. Si genlè se pou nou Letènèl te lage y. Chak jou s on penitans. Ki kan san kò ki nan woulo a. Mawon sèl batè ak ki nan man Ramsès la la. Koze a rive nan Leta, m tande yo di yo t ay jije nan bouk. Hum, fò e wè ka finèt wi, jan y mande pou ou. Chak jou, chak jou, chak jou. Pa pito m chofe on ti djo pou fè, pou lave pyò, pou labou m konnen w sot bat anvan w rive isit. Ou wè se jis Lanjelis ou rive bon fi. Ou wè pa gen kote pou moun pase ankò menm. Adje kouman w pase bò kote anwo tèt falèz kot Mira. Kouman w pase? Adje mezanmi o. Hum. Kouman w wè Modire, fiyèl an m, sa y viv, yo di y pa ret menm kote ankò. E Filoklès, yo pa di machin te frape. Bann aleklè yo, reziye, di e bon li yo di mi fon ti bout kay. Ban m nouvèl a Kanno, Boudjoubou, Bobo, Siyovle, Trayizan, Limèn, Magresa. Pa okipe yo! Pa okipe yo! Tonnè kraze machandiz la pou fè bitasyon an fè. E pa vre pou te fè nou konnen li leta pa rete pre isit. M pa kwè l ta konnen e si t pa gen kouran, m ta vle bay blakawout pou se dèyè m ta vle rele. Toliskrit bwat pran Jòni, se swa osinon. E se lè w pa kwè. Lè n pa kwè m ap bay blakawout la. Blak! Blak zanbolip! Blak! M vle wè sa chèf m konn si e si a se kinò ye. Oh poukò e sa ye la ankò? Rete rete e ret chita Safira. Me boulvès wi! Sa ye ankò Bondye Letènèl. M vle wè sa, m vle wè sa. An. Piye piye w Safira piye. Manti bab ak zanbolip 2 moun sa yo se lèt ak sitwon. Jis jodi a. Se kounye a moun syo nan kouto tire. Se la w ap dòmi pita w ap ay tande lòbèy. Kon w wè y pase desann la, s on kouzen yo le san dekoupe la y chache wi. Aswè a li se kabrit pou bèf. Si m pa leve demen n a di m te di sa. N a di m te di sa ap gon kòche wi. Kouman w konprann sa Fira? Pou yon moun ta mouri ki. Antouka koze syo mwen pa regade m ankò tou. E vre wi. Dayè menm kote m kay foure bouch nan koze a moun? Hein? Hein? Bagay zafè a moun ki fin regle. Si sa ak m yo t annafè la, se pa vye jou pa yo t ap vin boule ansanm ak m ak Sonson la? Briganday lajounen kon lannuit, moun yo pa respekte vandredi sen, vwa m ta di w pou dimanch Lanmò. Pi mal yo trape lafourad pou vin gade lè y ap fè deran. Se bou vakan yo ye. Mwen kantan m sèl yo p ap trape m 10 santim ka plen danmijann a yo pou rès tonbe atè. Se mwen k gen barik, gwo doum, vye kin, vye galon, kalbas, krich, banbou, kannari pou m ranmase pwoblèm. Kote m gen tan pou m ay nan kont ak pwezon isit? Menm la, si m pa rele las, m pa palon sa lib. Kon m tande wòch, si m te pa dèyè, m kouri, m di pye, san manje m pa ba w, m antre andedan. Pi mal, ak ki moun? Hum! Ak ki moun m ta nan deran? Men Sonson la, lavèg de je. Tout lannuit, sèl plenn plenn ay. Sa vle di pa wè. Mwen, lè yo desann, ouswa yo moute pou vin chache m kont la, m pran pòz, m bèbè. M pa pale. Rete kounye a pou m chache de ti moso kòton pou m bouche zòrèy an m, pou m pa tande anyen ankò. Epi men jan m, men ja yo tout. Bon, gade non, m t ap bliye Safi. Safira. Rete, men Safira nan fon sonmèy. An tout pale m ap pale la, se pou grenmesi. Nèg yo, men dòmi pran Safira. Safi, Safira, Safi. A! Kite malerèz la dòmi dòmany non Makila. Moun nan tou fatige, valè wout i sot fè. I poko menm di bonjou, i poko menm di sa i pote pou nou menm. Kenbe moun nan non rapli koze. Yonn dèyè lòt konsa. Oh, oh, oh. E sa w gen la Sonson? Ak ou m t ap pale? M prete bouch a w? Ou pa manke w pyò papa. E sa k pran w dezevwe sa? E, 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 tanpri pou mwen wi, tanpri pou mwen wi manman. Leve m wo mete m ba wi, tanpri souple pou mwen wi. Dezenvite m wi Makila. Kounye a w dwe bèzwen fè m wè klè san w pa ban m kote pou m pase. Tanpri wi, tanpri wi. Anwo lakay, koze mande ti chèz. Nou bouke chita. Aswiv.